Fò n pa panse ke solisyon manje k ap sòti nan tè Dayiti chita sèlman nan men gwo pwojè striktirèl Leta ka met sou pye. Pafwa, se ti pwojè kominotè yo, yo menm, ki konn pote solisyon pwodiksyon pou louvri wout la. Jules Barassa se yon jenn Rwandè ki vin fouye pa bò isit pou l ekri tèz doktora l nan domèn mikwokredi agrikòl. Quand je suis arrivé ici, en Haïti, j'ai été touché de voir les ressources naturelles en matière agricole qui ne sont pas exploitées. Et au lieu de faire l'activité qui m'avait amené, je me suis intéressé de voir comment préparer la base, c'est-à-dire travailler dans ce domaine agricole. Jules Barassa, ki te gen lide l klè nan tèt li, mete ak kèk patnè ayisyen, nou vle pale de yon enjenyè agwonòm, kat teknisyen agrikòl ak 23 lòt jèn travayè, pou l fonde asosyasyon ki pote non Pwoplantè Sant la. Il y a plus de 500 hectares de terres qui ne sont pas travaillées pendant la saison sèche. Et mon intention, c'était de voir comment exploiter ces 6 mois de sécheresse dans la zone de ce département du Centre, et spécialement dans cette commune de Hinche. Il y a beaucoup de rivières qui sillonnent la zone. Alors, c'est possible de travailler 12 mois sur 12 mois avec le système d'irrigation en prenant l'eau dans les rivières pour faire ces cultures maraîchères pendant la saison sèche et faire des cultures saisonnières pendant la saison de pluie. Pou kiltive 12 mwa sou 12 mwa, il fo ke ou gen ponp. Nou gen yon ponp 3 pous la, ke nou irige tè la, e nou fè biyon, epi nou mete kilti yo, epi nou awoze pandan sezon sechrès la. Se nan mwad janvye, sezon sèch la, ke asosyasyon Pwoplantè Sant la te demare pwojè l la. Granmesi ak yon ponp yo te achte. Pandan 4 premye mwa, yo plante divès kalite legim ak viv. Pou chou, nou te gen premyèman, nou te plante 26 mil, nou te plante 16 mil tomat, e nan trefwa la nou plante 8 mil chou. E pou pwawo, yo tèlman bay, nou pa konn se kantite a, men nou te gen omwen de 11 bak bann. Gras ak asosyasyon an, plizyè jenn ki kalifye nan domèn agrikòl, men ki pa t ap leve ni lou ni lejè, kòmanse pran men yo nan patisipe nan pwojè a. Pwojè a pase pran tout peyizan ki posede tè ki ka plante, men ki pa t jwenn mwayen lajan ak ankadreman teknik. Nous demandons aux paysans de disponibiliser leur terrain et puis nous les travaillons avec eux et nous essayons de produire. Pwojè a fonksyone avèk yon seri de jèn ti peyizan ki te vle ankadre, mesye Gilles te ankadre yo pou yo te travay ansanm avè li e ki pou montre devlopman ke nou vle fè pou tout Plato Santral la. Nou rele tèt nou kòm revolisyonè nan domèn agrikòl, paske se pa, ou pap jwenn anpil jèn konsa ki fè sa, men nou menm nou mete nou tankou brav pou nou vin pran wou a, pou nou kapab mete pwodiksyon agrikòl la sou pye. Pwodiksyon agrikòl sa a, ki pa janm poze, k ap founi manje 12 mwa sou 12, se yon bon souf li ye pou kominote k ap viv nan zanviwon rivyè Plato Santral la. Le futur du projet, c'est de voir comment assurer l'autosuffisance alimentaire dans la zone, surtout dans le département du Centre. Et le jour où on va trouver des bailleurs de financement, on pourra attaquer des grandes étendues qui se trouvent ici dans la zone. Et à cette époque-là, je suis sûr et certain que on pourra, non seulement qu'on va assurer l'autosuffisance alimentaire dans la zone, on pourra aussi aider d'autres zones à trouver de manger produit localement ici.